Mwen salye ou menm k ap tande m nan moman sa e mwen di w byenvni sou chanèl lan. Si se premye fwa w patisipe avèk nou, non pa m se Loudji. E sou chanèl sa nou pale de tout sa ki gen rapò avèk labib, relasyon w avèk Bondye, kòman pou grandi espirityèlman et autres. Si w santi tèm sa yo se yon tèm ki te ka enterese w, m ap envite w pou w abòne a chèn nan. E pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an, konsa ou p ap pèdi ankenn videyo ke mwen va mete chak semèn. Jodi an, nou pral pale de yon tèm ki vrèman enteresan e alafwa enpòtan, paske se yon tèm ki kreye anpil polemik antre fi avèk gason, epi se yon tèm tou ki souvan mal entèprete, ok. Se pou sa, kòmsi jodi an, nou pral eseye antre nan sijè sa, paske sijè sa pa ka rete konsa. Pral li 1 Korentyen, chapit 11, vèsè premye a vèsè 16. Mwen p ap li l pou nou paske m santi ke l ap twò long e ke mwen sipoze si w ap gade m nan moman sa, se ke w gen aksè a entènèt. E si w gen aksè a entènèt, se ke w ka gen aksè a yon bib dijital si ou pa ta ka genyen yon bib manyèl, yon bib an papye, tankou m genyen an. Ok? Ou ka gen yon bib dijital. Si nou bezwen yon link, fè m konn sa, m ap jis kite l pou nou nan pwochen videyo ke m ap fè a nan deskripsyon an. Ok? Jodi an, nou prale, nou p ap li tout, men m ap antre dirèkteman nan vèsè 3 avè nou, ki di, Men se sa mwen vle nou konprann. Se Kris la ki chèf tout gason. Se mari a ki anlè tèt madanm li. Se Bondye ki chèf Kris la. Ok. Anvan nou antre nan sijè sa, mwen vle nou konnen ke lè n ap li Labib, se pa sèlman li Labib jan nou li l lan, paske pou mwen Labib s on liv ki kodifye e ke lè w ap li l ou sipoze konnen 3 bagay prensipal ki se kontèks ke otè lan te itilize lè l t ap ekri liv la, nan moman ke l te ekri l lan, nan ki epòk li te ye, ok, nan ki kilti li te ye. Paske Labib ekri nan plis ke 3 kilti, ok. Li ekri nan kilti jwif yo, nan kilti women yo, epi nan kilti grèk yo. Labib pa sèlman ekri nan yon sèl kilti. Se sa fè moun souvan di ke Labib di bagay ki kontradiktwa. Non, se pa ke Labib di de choz ki kontradiktwa. Tout sa ki di nan Bib lan, se yon sèl bagay li ye. Men, w ap wè li kontradiktwa si ou pa entèprete l nan kontèks ke l te ekri an, nan epòk ke l te ekri an, epi nan ki kilti ke otè lan itilize pou li ekri liv ke l ap ekri an. Ok? Jodi an, premye pwen mwen pral pataje avè nou an, se prensip leadership. Mwen pa konn kòman pou m ta di leadership an kreyòl, men leadership se kote ke ou se yon sous e ke nan ou menm gen yon bagay ki sòti. Kòman m te ka eksplike sa? Ok. Ou gen de responsablite sou kont ou, ou gen dwa gen de responsablite ki se de choz, li ka materyèl, li ka espirityèl, ou ka gen de moun sou kont ou tou. Ok? Tankou ke li di la ke Kris lan anlè tèt tout gason. Sa vle di, Kris lan se chèf tout gason. Gason an se chèf tout fi e ke Bondye se chèf Kris lan. An jeneral, leadership, sa vle di ke mwen gen yon responsablite pwòp ak mwen menm. Kote ke mwen se yon gid pou lòt moun mwen gen sou responsablite m nan. E apati de la, apati de ke mwen se yon gid, sa vle di ke yon gid li sipoze kòmsi ap veye sou moun ke li anlè tèt li yo, ke li sipoze ap veye sou moun ke li se lidè yo. Mwen menm antanke lidè, mwen gen yon kont a rann avèk moun ki lidè mwen an, mwen menm. Se poutèt sa, li di ke Jezi se chèf tout gason, gason se chèf tout fi e ke sou anlè tèt Jezi genyen Bondye. Ok. Si ke mwen se lidè, sa vle di ke mwen se yon sous, sa vle di gen yon bagay k ap sòti nan mwen ki se yon tip de leadership, ok? Sa vle di ke si mwen gen yon bagay sou kont mwen, an kèlke sòt, mwen genyen otorite sou bagay sa. E se la ke nou pral antre nan koze a pi fon. Koze sa, se yon koze ke m renmen anpil. Ok. Pòl la dekri 3 relasyon de leadership. Premyèman, li di ke Jezi se chèf oubyen se tèt. Gen lòt tradiksyon ki itilize tèt. Jezi se tèt tout gason, ok? Jezi se tèt tout gason, sa se premye relasyon leadership lan. Li di ke gason yo se tèt oubyen chèf tout fi. Sa se dezyèm tip de relasyon de leadership lan. E ke twazyèmman, li di ke Bondye se chèf Jezi. La nou ka wè ke leadership se yon bagay ki te vrèman e li toujou kontinye trè enpòtan pou Bondye. Se yon bagay ke m panse ke Dye ap chèche nan nou menm depi kòmansman imanite an. Kote ke l ap chache yon tip de soumisyon nan men nou, ok? L ap chache yon tip de soumisyon, men pa nenpòt tip de soumisyon, sinon yon tip de soumisyon ki volontè. Yon bagay ke ou deside fè a pwòp volonte pa w, yon bagay ke kote ke yo pa fòse w fè l, sinon ke ou deside fè l, ok? Lè w se yon lidè, ou gen yon, an kèlke sòt, otorite sou moun ke ou se lidè lan. Men mwen vle nou konprann yon bagay kòmsi ki souvan mal entèprete nan sosyete nou, kote ke nou souvan panse ke gason yo se chèf medam yo, sa vle di ke mwen ka vire yo tounen yo jan mwen vle, mwen ka mete pye sou kou yo, mwen ka maltrete yo. Lè w gen otorite sou yon bagay, sa pa vle di ke bagay sa enferyè avèk ou menm. Se yon bagay ki trè enpòtan pou nou konprann. Lidè, le fè ke gason an se lidè nou, sa pa vle di ke li gen dwa pou l maltrete nou, ok? M ap kontinye pou m di nou, pou m eksplike nou pi byen konsepsyon leadership la, de ke gason se lidè, de ke Jezi se lidè, ok. La nou ka wè ke Jezi anba otorite papa l. Men, sa pa vle di ke li enferyè a papa l. Okontrè, Jezi egal ak papa l, paske li di ke se yon trinite, se yon Dye an twa pèsòn, ke papa a nan pitit la e ke pitit la nan papa a. Okontrè, Jezi egal avèk papa l. Men alafwa, li anba otorite papa l, paske li te vini sou tè an vin mouri, se pa paske li te jis deside sa avèk pwòp volonte l pou l di ok, mwen, ok, li vini volontèman, men kòmsi desizyon an, mwen panse se yon desizyon ki te pran ant Trinite an, sa vle di ant Papa a, ant li menm k ap vini an, epi ant Lespri Sen an, ok? E sa fè nou ka wè nan jaden Jetsemani anvan ke yo te vin chèche Jezi pou yo te arete li, Jezi ale 3 fwa, jiskaske li kriye san pou l di Papa, si w ka pase m de koup sa. Li poze Papa kesyon, èske ou ka pase m de koup sa? Sa vle di, èske ou ka retire chaj sa sou do m pou m pa fè l ankò? E nou ka wè, se sèl kote nan Bib la ke Bondye di non a Jezi. Ok? Tèm sa n ap kite l pou yon lòt lè paske se yon tèm ki vrèman bèl tou. Si nou vle n ap pale l yon lòt lè. Men, nou ka wè sa, e ke alafen Jezi di ke se pa pwòp volonte m ki pou fèt, men se volonte w ki pou fèt. Paske volonte Papa a se ke Jezi te ka mouri pou peche nou, e ke pou peche nou an te ka efase, e ke nou wè ke Jezi anba otorite Bondye Papa a, e ke tout gason anba otorite Jezi, e ke tout fanm anba otorite gason yo. Ok? Si lè yo di nou ke gason yo se chèf fi yo, ok, sa pa vle di ke fi yo enferyè avèk gason yo. Sinon, gason yo gen responsablite pou fi yo. Lè yo di ke Bondye se chèf Jezi, se pa nan esans li, oubyen se pa nan nati li antanke Dye, ok? Okontrè, nou sot di nou la a deja ke Jezi gen menm nati, li gen menm esans avèk Papa a, men Papa a gen otorite sou li nan travay ke Papa a voye l fè, ki se entèmedyè antre Bondye Papa a epi nou menm. Kote ke Jezi se yon pon antre nou menm epi Papa a. Se sa k fè li di ke mwen se chemen an, laverite ak lavi. Pèsonn p ap ka rive jwenn Papa a san ke l pa pase pa mwen. Ebyen, se la ke Bondye gen otorite sou Jezi, nan travay ke li voye Jezi fè sou tè an, men se pa paske, men se pa nan pwòp esans li oubyen nan divinite l ke l gen otorite sou li an, ok? E ke mwen prale pi devan pou m fè nou konprann otorite gason sou fi yo. Tankou, nèg lan se chèf fi an, wi, men se pa paske nèg lan siperyè a fi an. Nèg lan se chèf fi an nan otorite ke Jezi ba li sou fi an, ok? Li se chèf fi an nan sans ke li reponn pou fi an, li gen fi an sou responsablite l. E ke se pa sèlman sou fi an, li gen responsablite sou lanati, li gen responsablite sou kreyasyon an, li gen responsablite fanmi li sou li tou. Lè m di fanmi nou an, apa de madanm ni, li gen responsablite timoun ke l pral fè avèk fi sa. Ok? Se nan sans sa ke yo di ke gason yo se chèf fi an. E ke Bondye kreye chema sa kote ke se Bondye Papa a, li gen Jezi sou responsablite l, e ke Jezi gen responsablite chak gason sou tèt li, e ke chak gason gen responsablite fi an sou tèt li. Ok, e ke se yon chema Bondye kreye, se pa paske nou chwazi l konsa, se pa paske lòm chwazi l konsa, men se yon lòd ki vini depi anwo ki sipoze respekte, epi pwen bar. Ok, tout mouvman feminis, m pa kont ankenn mouvman, ok, m pa vle ke nou krisifye m nan kòmantè yo anba a, m pa kont ankenn mouvman, ok, men kòmsi tout jan pou nou viv gentan gen yon chema, e ke chema sa, nou jis sipoze swiv li. Pa genyen ankenn pawòl anpil nan sa. Se yon règ ki vini depi anwo, ki desann e ke pou n swiv li, pwen bar. Ok, m pral kontinye li pasaj lan pou nou, konsa pou n ka konprann pi byen tout sa m ap di yo la. Paske nou ka di m ap pale chinwa, pa vre? M pral kontinye li pou nou. Nan vèsè 4 epi nan vèsè 5 pou nou ki di, si yon nonm pa retire chapo sou tèt li lè l ap lapriyè osinon lè l ap preche, li derespekte Kris la. Men si yon fanm pa mete anyen sou tèt li lè l ap lapriyè osinon lè l ap preche mesaj ki sòti nan Bondye a, li derespekte mari li, se tankou si se te yon fanm ki gen tèt kale oubyen tèt kale bobis. Ok, ann nou eksplike pasaj sa. Nan kontèks kilti korentyen yo nan moman sa, e sa k fè li enpòtan lè w ap li Labib pou konprann nan ki kontèks otè la te ekri liv lan. Nan kilti women yo, kilti grèk yo, se te yon obligasyon lè yon fi ap sòti nan lari an pou l mete vwal sou tèt li. E nan kilti jwif yo, li pa t sèlman yon obligasyon, se te yon lwa. Ou te ka mouri si w pa te kouvri tèt ou lè w ap sòti nan lari. Ok? Si yon fi pa kouvri tèt li lè l ap priye, se yon dezonè li ye pou mari l. Paske kiltirèlman, se yon bagay ki enpòtan, se yon bagay ke yo egzije w pou kouvri tèt ou. Paske pèsonn pa ka wè chevelu ou si se pa mari w oubyen si se pa pitit ou. Ok? E ke se te yon dezonè tou pou yon gason lè w nan yon lye piblik pou gen yon vwal sou tèt ou oubyen pou gen chapo sou tèt ou. Nou di chapo, men m pa kwè nan kilti sa, nan epòk sa te ko egziste chapo. Se te plis yon vwal. Nou ka wè lè n ap gade fim Jezi yo, li toujou gen yon manto li mete sou tèt li lè l ap lapriyè. Paske se sa kilti lan te mande e ke Jezi pa t vini pou l te kraze ankenn lwa, okontrè li te vin aplike tout lwa jan ke lwa yo te ekri an. Si ou mete yon chapo oubyen yon vwal sou tèt ou antanke gason, sa vle di ke ou se otorite kote ke ou ye an la. E ke ou pa t sipoze mete l paske sèl otorite asanble yo se te Jezi ke l te ye, ok? E ke pou fi yo, li te enpòtan pou gen vwal sou tèt ou paske si w pa t genyen l, sa ta vle di de bagay, sa te vle di de bagay. Se ke ou di ke ou pa anba otorite pèsonn nan asanble kote w ye an, ou pa otorite anba nèg, anba ankenn nèg e ke ou pa gen mari, oubyen sa vle di ke ou se yon pwostitiye. Paske ankenn fi nan yon lye piblik te ka rete san vwal, men pwostitiye yo te gen dwa rete san vwal. Depi yo wè w san vwal, sa vle di ke ou se yon pwostitiye. Ok? Ok. Tonbe dirèkteman nan vèsè 7 epi vèsè 9 ki di, li di ke glwa oubyen pouvwa Bondye, se gason an ki reflete l. Paske se a imaj Bondye ke Bondye te fè lòm, te fè gason an, ok? E ke fi an reprezante fyète gason an, li reprezante pouvwa gason an, li reprezante glwa gason an. Paske Bondye fè gason an, kòmsi li pran nan tè an, li fè li, li mete souf nan li, e ke fi an menm, li pa t sòti nan tè an dirèkteman, li te sòti nan gason an. Se yon kòt gason an Bondye te pran pou l te kreye fi an. Se sa ki ka fè nou wè kote ke lè yo di fi debil, men fi pa debil, fi frajil. Paske se yon èt Bondye pran san l pou l fè. Se yon èt ke m ka panse Bondye di, waw, m ap fè zèv sa, zèv sa tèlman bèl, li tèlman pafè, menm si gason an tou li pafè nan zye Bondye. Fi pa yon èt ki debil, men fi se yon èt ki frajil. Se sa fè Bondye bay gason an responsablite pou l pwoteje l. Li ba l responsablite pou li mache bò kote l. Non pa maltrete l oubyen fè l pase mizè, sinon pou l pwoteje l, paske li se yon èt ki frajil. Di ke fi yo menm sòti nan gason, kote ke fi yo reprezante tout glwa nèg lan. Fi an la pou l ede nèg lan. Se sa fè li di nan Genesis ke il n'est pas bon pour l'homme d'être seul. Li di ke sa pa bon pou yon nèg sèl. Se sa fè l ap kreye yon èd pou li. E sa fè Bondye kreye Èv, li desine Èv pou Adan. E ke nan Genesis nou di ke Bondye mennen Èv jwenn Adan. Se pa ke Bondye mennen Adan jwenn Èv. Non, Bondye mennen Èv jwenn Adan. Li di ke mwen prezante w li, ba li non. Se gason an ki ba nou non. Li di ke m ap rele li Èv, li va manman tout jenerasyon yo. Ou wè sa m di nou an? Se nan sans sa ke Labib di ke gason se tèt kay lan, se tèt fi an, se chèf fi an. Se pa yon èt Bondye ba li pou l maltrete, pou l bat, pou l fè l pase mizè, pou l twonpe l, non. Sinon, se yon èt ki frajil, se yon èt ki sitèlman bèl, Bondye ba li pou l pwoteje, Bondye ba li pou l, okontrè, pou l fè l vin pli bèl, pou l fè kè l kontan. E ke fi an la, e pa kòmsi jan ke anpil medam ap fè kounye a avèk mouvman feminis ki ap antre yo, k ap, m panse ke sa se de choz ke lènmi ap itilize jis pou li fè nou soufri plis, pou l kraze jenerasyon an. Men nou sipoze vijilan espirityèlman pou nou aprann rekonèt tout manigans lènmi an sa, ok? Bondye pa kreye nou pou n ap fè tout sa n ap fè jodi an, ok? Depi nan kreyasyon, nou te gen wòl nou, nou gen, kòmsi Dye kreye nou, nou gen wòl nou, nou gen travay nou pou n fè. Tankou gen de travay n ap fè, se travay gason yo ye, nou mèt sote ponpe, yo rete pou gason. Sa pa vle di nou initil pou sa, sa pa vle di ke nou pa itil anyen, m pa konnen. Men gen de choz, Bondye kreye imanite an avèk yon chema, e lè nou pa swiv chema sa, nou soufri antanke pèsòn. Ou wè sa m di nou an? E sa k fè tou kòmsi anpil gason yo pretann ke yo p ap travay e ke pou fi ap okipe yo. Se pa fòt yo, okontrè m dakò avè yo. Paske se nou menm ki pèmèt sa. Paske Bondye pa t kreye nou pou n ap travay di jan n ap travay jodi an. Sinon se travay gason an sa. E ke travay nou antanke fi se edike timoun nou, se leve timoun nou byen. E sa fè sosyete nou an tou konsa jodi an. Paske nou menm antanke fi, nou pa jwe wòl nou. E ke gason yo tou antanke gason, yo pa jwe wòl yo. Wòl nou se leve timoun yo. Se pa kòmsi anplwaye mo sa leve timoun yo nan move kontèks. Ou wè sa m di w la? Ann bay bagay la kontèks ke li genyen an. Wòl nou se leve timoun yo. E ke kounye an, anpil timoun ap leve mal, anpil delenkan nan lari an. Se pa paske sa jis rive konsa, men se paske nou menm, antanke pèsòn, fi an epi gason an, nou pa jwe wòl nou jan nou sipoze jwe li, ok? Dimanch se fèt dè mè e ke m gon yon mesaj ki vrèman byen prepare pou medam yo, kote ke kote ke m ap vrèman pale avèk nou de wòl nou, de kisa nou ye an reyalite. M ta swete ke nou kontan mesaj sa, ok, l ap vini, l ap vini, li nan wout. E se sa, se sa, se sa, se sa. Bagay lan se pa paske m se chèf oubyen ou siperyè ke mwen. Non, bagay lan se mete tèt nou ansanm epi pou nou chak jwe wòl nou sipoze jwe an. N ap fini pou nou li dènye vèsè an, ki se vèsè 16. Li di, si yon moun vle pouse diskisyon sa a pou pi lwen, mwen menm se tout sa mwen gen pou m di li. Nou menm, ni lòt legliz Bondye yo, nou pa gen lòt koutim nou suiv lè nou nan sèvis. E sa se yon bagay ki vrèman eksplisit. Pòl t ap pale pou kontèks korentyen yo, pou kontèks ke moun Korent yo t ap viv. Li pa t pale pou tout legliz an jeneral, sinon li t ap pale nan kontèks pou Korent yo. E se sa ke nou sipoze konnen lè n ap li Labib. Kontèks, epòk, epi kilti. Si nou pa gen twa sa yo klè, l ap difisil pou n konprann mesaj ke otè lan vle fè pase nan moman an. Ok? Mwen kontan te pataje mesaj sa avè nou. Mwen swete ke nou konprann tout sa ke mwen vle fè pase yo. Kote ke nou konprann kontèks sa, kote ke fi an sipoze soumiz avèk mari l e ke gason an, menm si li se otorite sou tèt nou, sa pa vle di pou la, sa vle di li siperyè avè nou oubyen pou l ap maltrete nou. Okontrè, nou se yon èt ki vrèman frajil. Okontrè, gason an ta sipoze santi li se yon onè pou li, se yon privilèj pou li, ke Bondye konfye li yon èt tankou nou, paske nou la, nou pa la kòmsi pou n goumen avèk gason yo, nou jis la pou n ede yo, pou n soutni yo, ok? Paske Bondye di l ap kreye yon èd pou gason an. Se pa pou san rezon Bondye ban nou kapasite sa a, ke nou ka fè plizyè bagay alafwa, nou ka ap gade timoun yo alafwa n ap fè manje, alafwa n ap pwòpte. Se kòmsi Bondye konn sa l ap fè, li kreye nou konsa paske pou n ka yon bon èd pou mari nou. Ok, paske gason an, li pa gen kapasite konsa. Gason an, li son èt kòmsi ki fokis nan sa l ap fè nan moman an. Si se televizyon l ap gade, li fokis. Si se yon devwa l ap fè ak timoun yo, li fokis. Si se yon konvèsasyon li gen ak yon zanmi, li fokis. Men nou menm, nou kòmsi, m pa konnen, Bondye genlè ban nou nenpòt 50, nenpòt 50 sèvo alafwa ke nou ka fè plizyè bagay alafwa. Se jis ke pou n ka ede, pou n ka konplete nèg lan nan sans sa. Se tankou yon sekretè. Tankou patwon an, li gen plizyè bagay pou l fè. Li konnen l gen yo pou l fè, wi. Men sekretè lan gen kontwòl tout bagay. Li gen kontwòl a kilè m gen randevou avèk tèl moun. Li gen kontwòl ke tèl bagay manke, li gen kontwòl tèl. E tankou yon asistan oubyen yon sekretè. Ebyen, se menm jan nou ye pou gason an, pou mari nou, men avèk on plis, paske nou se yon èt ki vrèman cheri pa Bondye, yon èt ke Bondye pran san l pou l fè, e ke mwen santi ke sa ta sipoze yon onè, yon privilèj pou mesye yo, pou yo wè ke yo gon bon madanm, yo gon bèl fanmi, e ke m swete ke nan sosyete nou an, ke aprè yon tan, mesye yo ka konprann wòl yo, e ke medam yo tou ka konprann, e ke medam yo tou ka konprann wòl yo, ok? N ap tèmine mesaj lan la. Si w gen de dout, ok? Si w gen de dout, pa ezite kòmante. Mwen renmen reponn dout, mwen renmen konvèse. Mwen se yon moun ki vrèman, vrèman ouvèt nan sans sa. Si w gen de dout, pa ezite kòmante. Pa ezite pataje videyo an tou avèk yon zanmi w, yon fanmi w ke w te ka panse li te ka ede yo, ok? E ke m ap di nou mèsi pou te gade videyo an, e a la pwochèn, pòte nou byen.